Coucou tout le monde, mwen espere ke nou anfòm. So, jodi a pandan ke m ap fè yon ti paparezi, epi mwen antre sou Instagram Roody Roodboy, epi mwen tape Rutshelle. So, misye ap swiv 492 moun, mwen tape Rutshelle pou m wè si l ap swiv Rutshelle. Non, misye p ap swiv Rutshelle. E osi mwen antre sou paj Rutshelle, Rutshelle ap swiv 385 moun. Mwen tape non Roody Roodboy pou m wè si l ap swiv misye. Non, li p ap swiv li. Jan nou kapab konstate l la kounye a, Roody gen 817 000 moun k ap swiv li. Oh, misye gen anpil, hein? Epi Rutshelle li menm, genyen 928 000 moun k ap swiv li. Rutshelle prèske fè 1 milyon. Rutshelle se chantez prefere m, guys, ok? Bon, ok, poukisa ke mwen vin di sa la? Jan n ap gade pòs sa la, Roody te poste l sou Instagram ni 11 janvye 2020. Epi, à mon grand étonnement, lè ke m al vizite ma chanteuse préférée, mwen wè ke maten an li poste l sou stati l. Li poste menm bagay la, just because you lost me as a friend, tralala, tralala. Epi se menm bagay la, Rutshelle gen 7 èdtan depi li poste l. So, epi m ap poze tèt mwen kesyon, est-ce que j'ai loupé quelque chose? Kisa ke m pa t konnen? Ya, kidonk se sa timoun. Enpòtan pou mwen di nou ke Roody sa se yon gwo gwo rasis, se yon gwo gwo rasis. M pa gen anyen avèk atis lan, mwen senpleman gen pwoblèm avè l paske li bliye ke kote l rive an se fanatik ki mete l. Li pa t ap kapab rive la san ke l pa t gen fanatik. Poukisa? Ou pa ka gen yon pitit, timoun nan gen 1 an. 1 an, 1 an egal 12 mwa. Ou konprann chak fwa w poste foto, ou poste l de do, pa vle nou wè figi timoun nan. On dirait que fanatik yo ap manje pitit ou, m pa konn poukisa, si se rasis ki nan kò w, ou sinon m pa konn kisa w panse, pou kiyès ou pran w, je ne sais pas. Donk se konsa. Le pire c'est que ou kreye Instagram ou pou nan swiv, kòman l rele, Roodinsky, je ne sais pas, ou kreye Instagram ou pou nan swiv, so kisa nou pral swiv? Ou konprann poukisa w pran figi fanatik ou yo? Antouka, m espere ke w panse sou sa e ke w ap.